Pawas la. Mwen salye tout konfrè pè yo ki la ak dyak la. Mwen salye zotobre sivil, leta, politik, polisyè, atravè rezo sosyo yo. Mwen salye tout fidèl oditè Radyo Efata avèk fidèl entènot paj Facebook dyosèz la. Mwen salye tout pèleren, moun ki soti byen lwen lòt kote, ki vin patisipe nan gran fèt sa a. Frè m avèk sè mwen yo, bonjou e bòn fèt! Nou reyini maten an kòm chak ane pou nou fete manman nou sou non Notre Dame d'Altagrace. Maten an nou an kominyon avèk anpil kominote pawasyal nan peyi nou. Nou an kominyon tou avèk dyosèz Igwe an Repiblik Dominikèn, kote pandan tout semèn sa yo genyen gran pèlerinaj, moun k ap sot tout kote pou al lapriyè e ki ap fete menm jan avèk nou jodi 21 janvye a, fèt Notre Dame d'Altagrace. Devosyon a Manman Altagrace kòmanse depi kòmansman kolonizasyon espanyòl yo sou zile Ispanyola bò lane 1500 yo, o sèzyèm syèk aprè Jezikri. Mo Altagras la sòti nan lang laten ak grèk, altus, alta, altum, ki sinifi wo, epi charis an grèk, ki vle di favè, ki vle di don, ki vle di gras. Ki fè Altagras vle di an fransè haute grâce. Sa vle di Manman Mari n ap selebre maten an sou non Notre Dame d'Altagrace, li plen, li konble ak lagras Bondye. E Bondye te vle sa konsa. Li te prepare l depi nan vant manman l, li te fè l san tach, san peche, konble avèk lagras, pou l te kapab vini manman sèl grenn Pitit li a, Jezikri, ki se sous tout lagras la. Donk, manman Mari se manman lagras, manman favè a. Donk, lè nou vin nan fèt sa, nou vin mande manman favè a pou li entèsede pou nou bò kote Pitit li, Jezikri, pou nou jwenn tout favè, tout lagras nou bezwen nan lavi nou. Nan lokazyon bèl fèt sa, klèje pawas la ak pwòch kolaboratè li yo envite nou lapriyè, mande Bondye, pa lantremiz Manman Altagras, sajès ki chita bò kote li a, pou nou ka bati peyi nou nan sekirite. Nou kapab di ke se yon bèl tèm, paske n ap viv moman ki trè trè difisil, anpil ensekirite, e kote nou ye la nan Segen, e se Bondye k ap fè nou gras, epi otorite yo tou ki vijilan, k ap veye, ki fè nou pa pran nan kout pa konprann. Tèm nan bèl, li mande n pou n lapriyè, pou nou kapab, pou sajès Bondye a ede n bati yon peyi nan sekirite, n ap fè sa. Men si Pè Antwàn avèk komite litijik la dakò, m ta renmen ajoute yon ti bagay nan tèm nan. Paske sajès la, sa k chita bò kot Bondye a, nou pa sèlman bezwen l pou nou jwenn sekirite nan peyi nou, men nou bezwen l pou plis bagay ke sa. Nou bezwen l pou nou vin saj. Kòm nou kapab konstate l, manke sajès nan jan nou ye, nan jan n ap viv. Pafwa mari a manke sajès nan jan ke l adrese l a madanm nan. Li di l yon pawòl deplase ki fè l kriye. Pafwa madanm nan tou l manke sajès nan jan ke l adrese l a mari l. Timoun yo manke sajès nan jan ke yo reponn manman yo, yo reponn papa yo nan dezobeyisans yo. Pwofesè yo, anpil fwa, yo manke sajès nan jan ke yo ankadre timoun yo, jan y akonpanye yo. Direksyon lekòl yo, direktè yo, pafwa yo manke sajès nan jan yo adrese yo a pwofesè yo, a elèv yo. Nou manke sajès nan jan ke nou adrese n ak moun k ap travay avèk nou, k ap travay lakay nou. Pafwa nou di yo nenpòt ki pawòl, epi nou santi nou konble, nou satisfè. Nou bezwen plis ke sekirite nan peyi nou, nou bezwen vin saj. Nou bezwen sajès la. Nou bezwen l paske liv lasajès la di nou, le plus accompli des enfants des hommes, s'il lui manque la sagesse qui vient de Dieu, sera compté pour rien. Sajès chapit 9 vèsè 6. Sa vle di moun lè w gade l ou di mezanmi gad jan moun byen reyisi nan lavi a, paske l se yon gran gran save, gran gran entèlektyèl, oubyen paske l gen anpil anpil lajan, l ap vwayaje toutan, pou ou menm ou di gade yon moun jan li reyisi. Enben Labib di nou moun sa w wè konsa a, si l manke sajès ki soti nan Bondye a, li pa anyen. E Sen Jak di nou, si youn nan nou manke sajès, si youn nan nou manke sajès, e l p ap pale de sajès imèn, sajès moun nan, men sajès divin, sajès Bondye a, si youn nan nou manke sajès, se pou li mande Bondye l, e Bondye ap ba li sajès la. Nou jwenn sa nan Jak chapit premye vèsè 5. E se paske nou kwè Bondye bay moun ki mande l sajès la ki fè ke maten an nan gran fèt nou an, n ap mande Bondye pa lantremiz manman Altagras pou li fè nou jwenn sajès ki bò kote li a. Si n ap mande maten an Bondye, pa lantremiz manman Altagras, sajès ki chita bò kote l la pou nou ka bati peyi nou nan sekirite, paske pa gen sekirite, se paske nou rann nou kont, se paske nou reyalize nou, nou pa kapab konte sou pwòp fòs pa nou. Nou pa kapab konte sou pwòp sajès nou pou nou soti tèt nou nan sa ke nou ye a. Depi 1804 rive jodi a, n ap trimen, n ap soufri, n ap monte lesyèl pa do, n ap fè bak, n ap vin pi pòv chak jou pi plis. E nou pa konnen nan konbyen tan n ap sòti nan sitiyasyon sa a. Frè m ak sè m yo, kriz peyi nou an pa piti, li pa senp e l menm trè konplèks. Men n ap rekonèt tou dirijan nou yo manke sajès nan desizyon y ap pran pou peyi a, nan desizyon y ap pran pou nou. Epi nou menm tou kòm pèp, nou manke sajès nan chwa nou yo. Sitou nan moman eleksyon. M p ap antre nan detay, nou tout konn kijan eleksyon fèt nan peyi nou. N ap rekonèt nou manke sajès nan chwa nou yo. Nou manke sajès ki soti bò kote Bondye a pou nou jwenn solisyon a pwoblèm nou yo. Pandan 50 dènye ane ki koule yo, nou gen anpil moun ki gen anpil konesans, gwo save, ki gen anpil diplòm, gen de twa doktora. Nou gen moun ki gen gwo kontak nasyonal, entènasyonal, eksperyans nasyonal e entènasyonal ki dirije nou. Men malgre tou sa, malgre tou sa, tou sa ke yo posede kòm sajès moun, sa vle di kòm entèlijans, kòm konesans, kòm syans, kòm konpetans, kòm kalifikasyon, nou pa fè yon pa gita, nou pa fè yon pa nago. Okontrè, se mal n ap vin pi mal. Se sa ki fè n ap mande Manman Altagras nan fèt jodi a pou li fè nou jwenn sajès ki chita bò kote li a. Men n ap mande l sajès sa a tou pou lidè nou yo, pou otorite nou yo, pou dirijan nou yo, pou sila yo ki se direktè opinyon nan peyi nou, pou yo kapab fè politik yon lòt jan, dekwa pou peyi nou kapab sòti yon jou nan soudevlopman ke nou ye a, pou nou kapab gen yon peyi k ap fonksyone jan pou l fonksyone. Paske peyi a p ap fonksyone. M te gen yon zanmi ki sòti ann Itali, yon pwofesè ki ta vin fè kou nan inivèsite Notre Dame, m al chèche l ayewopò. Lè mwen rive Jakmèl avè l, m mande l, ki premye enpresyon ou gen de peyi a? Li di, w ap eskize m wi, monsenyè, kòm ou mande m li, m ap di w li, e m ap di w li jan l ye a. M gen enpresyon se nan yon savann mwen t ap mache. Li konsidere Ayiti kòm yon savann. Lè m di l, poukisa w di sa? Li di m, sòti Pòtoprens rive la a, ou pa travèse kat limyè fe wouj non, feu de signalisation. Li di se yon sèl kote wi m te wè gen polisye ki ap bay yon ti siveyans. E gen kote m pase, mwen wè feu signalisation yo, yo tonbe wi, yo pa ranje yo non. Li di sa se pa fonksyònman yon peyi. Se pa fonksyònman yon peyi. Donk nou pa gen peyi k ap fonksyone jan pou l fonksyone. E se sa k fè nou bezwen sajès ki soti bò kote Bondye a pou dirijan nou yo kapab dirije otreman. Nou bezwen sajès ki soti bò kote Bondye a pou anpil lòt rezon. Talè a m te di nou, nou bezwen sajès. Nou bezwen vin saj nan relasyon nou avèk fanmi nou, nan relasyon nou avèk moun kote nou ye. Men gen anpil lòt rezon ankò, e mwen envite nou li liv Lasajès, e espesyalman chapit 7, vèsè 22 rive vèsè 30, pou nou dekouvri tout kalite sajès Bondye a bay. Gen plis pase yon ventèn kalite. Pandan ane a, mwen vle envite nou tout, nou chak, travay ak konkou lagras Bondye pou nou posede kalite sa yo k ap fè nou vin sen, menm jan Bondye Granmèt nou an li sen. Nan prèch maten an, nou pa ta kapab pretann nou pral devlope, nou pral prezante nou tout kalite sa yo ke m di, plis ke 20 kalite, nou pa t ap kapab fè sa. Men n ape gade ansanm twa nan kalite sajès la bay. E twa kalite sa yo, deja, si nou konprann yo, si nou resevwa yo nan lavi nou, lavi nou ap chanje, anpil bagay ap chanje. Youn nan kalite sajès Bondye ap bay, se yon lespri entèlijan. Yon lespri entèlijan ki depase sa ke nou genyen an e ki pèmèt nou peze, nou penetre, nou konprann tout bagay nan konpleksite yo. Nou jwenn sa nan Sajès chapit 7 vèsè 22 a. N ap mande Bondye kalite sa a, espri entèlijan ki sòti nan li a, entèlijans sirnatirèl la, paske nou bezwen je nou louvri, nou bezwen lespri nou louvri pou nou konprann sa k ap pase nan lavi nou, nan lavi fanmi nou, nan lavi kominote a, nan peyi nou. Nou bezwen espri entèlijan sa a pou ke kòm pèp nou sispann pran zannana pou tizann. Pou nou konnen lè moun ap manipile nou, lè moun ap eksplwate nou pou regle zafè pèsonèl yo. Nou bezwen espri entèlijan sa a pou nou pa pran, tankou yo konn di nan kreyòl, pwovèb la, kaka poul, pou kisa? Kaka poul pou ze. Gon jan moun yo ap sèvi avèk nou, ou santi se se itilize y ap itilize nou, y ap chèche moute sou do nou pou yo reyalize pwòp enterè pa yo. E Sen Jan Pòl ii, nan yon tèks sou dignite moun, li di, moun nan pa yon nimewo, moun nan li pa yon mayon nan yon chenn, yon mayon nan yon chenn, moun nan li pa yon angrenaj nan yon sistèm. E Sen Jan Pòl ii, nan menm tèks sa, li di, akoz dignite moun nan genyen, nou pa dwe janm konsidere moun nan ni trete l tankou yon objè, tankou yon enstriman, tankou yon bagay. Moun pa yon bagay, ou pa yon bagay, mwen pa yon bagay, moun pa ka konsidere n kòm bagay. Frè m ak sè m yo, pa janm kite moun konsidere nou, trete nou tankou yon nimewo, yon enstriman, yon bale, yo fin bale avè l, apre sa yo voye lage li nan kwen kay la. Pa janm kite moun trete nou, konsidere nou konsa. E nan moman kote peyi a kòmanse ap pale de eleksyon, nou bezwen sajès Bondye a pou klere nou nan tout diskou nou pral tande yo. Anpil diskou pral kòmanse fèt. Pou l klere nou, gide nou nan tout pawòl nou pral tande yo, pou n ka konn sa ki vrè ak sa ki blòf, dekwa pou nou kapab fè bon chwa, paske avni peyi nou depann de chwa ke nou fè. Si nou byen chwazi, n ap gen yon bon peyi, men si nou mal chwazi tou, peyi nou an l ap kontinye degrengole pi ba. Nou di youn nan kalite yo, se yon lespri entèlijan ke sajès la bay. Sajès la, li bay tou yon lòt kalite li bay, se renmen moun, se zanmi moun. Sajès la, li fè w renmen moun, li fè w zanmi moun. Pa bliye, renmen se pi gran kalite. Pa bliye, renmen se pi gran kòmandman Bondye ban nou. E Sen Pòl di, M ka pale tout lang lèzòm pale, zanj Bondye pale. Si m pa genyen charite, s'il me manque l'amour, mwen pa anyen. Li di, mwen kapab yon gran pwofèt. Mwen kapab gen anpil, anpil konesans sou Bondye. Mwen kapab genyen yon lafwa ki pèmèt mwen deplase montay. Li di, si mwen pa genyen, kisa? Charite, s'il me manque l'amour, mwen pa anyen. L ale pi lwen, li di, mwen kapab, m ta kapab bay tout sa m posede. Ou ba l kay, ou bay kay, ou bay machin, ou pran tout lajan ou gen labank, ou fè kado. Li di, si ou manke, kisa? Charite, mwen pa anyen, ou pa anyen. L al pi lwen toujou. Li di, ou kapab menm boule kò w tou vivan, ou lage kò w nan dife. Malgre tout sakrifis sa yo ou fè, si ou manke charite, si mwen manke charite, nou pa vo anyen. Se pou sa, nou bezwen renmen charite, sajès Bondye a bay la. Nou bezwen l paske renmen an li pran pasyans. Nou manke pasyans nan relasyon nou youn avèk lòt. Tout moun gen defo. Mwen plen defo, ou plen defo. Men ou pa sipòte m avèk defo m yo. Ou te vle wè m sen on sèl jou. E sa fè ke toujou genyen lese frape antre nou, paske mwen pa gen pasyans. E kisa k bay pasyans lan? Se renmen an, charite a. E kilès ki sa k ban, kilès ki ban charite a? Se sajès Bondye a. Sajès Bondye a, li bay renmen an, paske renmen an, li rann sèvis. Jounen jodi a, moun pa vle rann moun sèvis. Tout bagay se lajan. Depi w pa gen kòb, moun p ap rann ou sèvis. M sonje Monsenyè Poulard ki t ap travèse dlo ki desann, ki travèse nan antre vil la pou li ale Lamontay. Epi genyen yon seri ti jèn ki nan dlo a k ap bay direksyon, k ap di, "Avanse, pa al la, si w al la, w ap tonbe, va pase la." Epi Monsenyè Poulard ap avanse vre. E se pa Monsenyè Poulard non k di m sa. Se yon pè etranje li te gen nan machin nan avè l ki rele Michel Petitpré ki di m sa. Timoun yo fè machin nan tonbe nan dlo, dekwa pou yo kapab vin leve machin nan, apre sa pou Monsenyè ba yo lajan. Lè machin nan fin tonbe nan dlo, yo wè anndan machin nan se Monsenyè Poulard, yo mande l padon. Padon Monsenyè, eskize wi dèske nou te fè w pase la a. N ap ede w, pa bezwen pè. N ap pran machin nan, n ap pote l sou do n menm si l posib, pou n retire l, pou n mete w deyò. On bagay ki pase depi, pa ka konnen, nenpòt 20 tan depi sa te pase. Yo fè l tonbe pou yo kapab fè lajan. E jounen jodi a, ann gade pou n wè nan ki eta ke nou ye. Moun pa fè anyen pou ou san lajan. Yè n ap vin la a, gen yon motosiklèt ki bare wout la. Epi gen yon mesye ki parèt, li di, Mesye, nou pa wè se pè k ap vini? Kouman n fè kite machin moto yo konsa? Li antre, l ap sekwe motosiklèt yo pou l mete deyò. Epi nou di, mwen di pè Gaëtan, gade yon bèl jès misye fè. Epi apenn li fin deplase moto a, li di, an nou prale san n pa ban w anyen. Moun pa fè anyen san lajan. Moun pa ba w yon kòdon san lajan. M sonje lè m te piti, te gen yon bagay ki te rele kòdon, te gen bagay ki te rele eskwad, te gen yon lòt bagay ki te rele kòve bare. Kòve bare a, yo vin ba w nan kabann avèk gran lalin a 4 è di maten, nenpòt 30, 40 moun ki vini avèk tanbou yo, yo vini, yo travay avè w tout lajounen, yon sèl bagay, apremidi w ap ba yo yon bon pla mayi moulen avèk sòs pwa, epi w tiye yon vyann, ou mete yon ti moso vyann kote l, epi yo kontan. Lè sa a, papa m plante 20 manmit pwa, 30 manmit pwa nan yon jounen, gratis ti cheri, gratis. Men jounen jodi a, moun nan pou l ede w, li p ap ba w, li, sa, konn kote m, konn kote m prale wi, kisa m di talè a? Mwen te di renmen an, li fè nou rann sèvis. Li fè nou rann sèvis. Nou dekouvri ke sèvis la n ap pèdi l. Jounen jodi a, moun nan li vini 7 è di maten, li pral a 11 è, ladan l li gentan manje, li bwè, li pran yon 100 dola nan men w, li pati a midi pou l rive a 4 è, pou l fè menm jan ankò, e si w betize 4 è pou 6 è di swa, l al fè yon lòt. Donk, moun pa rann moun sèvis. Lanmou rann moun sèvis. E se paske nou manke sajès Bondye ki fè renmen an li nou pa kapab viv li, ki fè nou tonbe nan tout sitiyasyon sa yo. Sajès Bondye a bay renmen, poukisa? Paske li devlope lakay moun nan yon kilti dekout. Lè w gen renmen nan kè w, ou pran atan, ou pran tan pou koute moun lè moun ap pale avè w. Gen moun ki pa pran tan pou l tande moun. Li toujou prese e pafwa lè w pale avè l, li rabote w. Non, ou pa dwe rabote moun. Lè yon moun di w li bezwen w pou l pale avè w, ou fèt pou pran tan pou w tande l. Se lè sa a ou saj. Paske sajès la li bay renmen an, e renmen an li bay kilti dekout la. Sajès la li bay yon kilti datansyon. Renmen an bay yon kilti datansyon. Li fè ke sila a ki nan antouraj ou a, lè l gen pwoblèm, ou wè l gen pwoblèm. Lè l ap soufri, ou ka wè sa nan zye l. Gen gran filozòf ki ekri gran liv sou kesyon sa a, pou pale de responsabilite ke mwen menm mwen genyen anvè lòt la, sila ki nan antouraj mwen, mwen gen responsabilite anvè li. Se pa fòseman moun mwen konnen an non, kèlkeswa moun nan, mwen gen yon responsabilite anvè li. E se renmen an ki bay kilti datansyon sa a, e kilès ki bay renmen an? Se sajès Bondye a ki bay renmen an. Sajès Bondye a, li bay renmen, e renmen an, li bay yon kilti de kominyon, li fè nou mete tèt ansanm pou nou reyalize yon seri bagay. Li fè nou pa nan woy woy, nan pale anpil, nan joure. Gen yon seri moun se pwofesyonèl yo ye nan joure, yo toujou ap joure, epi pawòl nan bouch yo se piman bouk. Lè yo di yon pawòl, pawòl la al dekoustonbre w, tèlman pawòl la pwisan, tèlman pawòl la fò. Non, e renmen an, li bay yon kilti de kominyon, li bay yon kilti de padon, de mizerikòd. Nou manke sa. Nou manke sa. Tout sa m sot di la yo, nou manke yo nan peyi nou, nan tan n ap viv la. Nou manke yo nan kominote nou an, bò isi a. Nou manke yo nan fanmi nou yo. Nou manke yo nan gwoup nou yo. Manke atansyon nan gwoup nou yo, nan koral nou yo. Pafwa moun nan li fè 3 mwa li pa vin nan reyinyon paske l malad. Pa gon moun ki mande l kote w ye, sa w gen. Pa gon moun ki mande l sa. Si w vle ret lakay ou, mèt ret lakay ou nèt, se kòmsi m pa t ap, se kòmsi yon nimewo m te ye, m pa gen anyen serye m t ap regle. Non, non, nou manke sajès la nan jan nou ye nan gwoup yo, nan koral yo, nan fratènite yo, nan mouvman legliz la. E nou tèlman manke sajès la, nou tèlman manke valè sa yo, kalite sa yo nan peyi nou, nan nou menm, peyi nou vin tounen pwòp lanfè pou nou. Nou pa wè tout moun ap chèche kite peyi a? Yo pati, yo ale kibò? Yo ale Chili, paske peyi a cho, yo pa ka ret ladan l. Kote y ale ankò? Di m non. Y al Sendomeng. Ki kote y ale ankò? Di m non, di m non. Kote yo ale? Y ale Brezil. Yo tante ale Etazini. Tout moun anvi pati, pati, pati. Poukisa n ap pati konsa? Paske peyi a li cho, li cho. Nou pa ka rete ladan l. Depi 4 an anviwon, nou pa janm leve pou n tann yon bòn nouvèl. M pa konn si n tande. Mwen menm, lè m ouvri Karayib le maten, m pa janm jwenn yon bòn nouvèl. Sa pa egziste. Nouvèl k ap bay yo, se kidnaping, se zak asasinaj, se dife yo mete nan kay moun, se tè moun yo pran, se dife yo mete sou moun. Nou p ap janm bliye dife yo te mete sou ti pitit nan tèt mòn Kenskòf a. Nou p ap janm bliye l, nou pa ka bliye l. Se dife n ap met sou moun, se fèmen kay la, epi tout moun ki anndan l, pase alimèt, boule tout moun ki anndan l. Se sa n ap fè. Si nou pa touye moun konsa, se avèk maji n ap touye li, n ap mache kagangan lajounen kou nan nwit, fè maji, mete poud pou touye moun, pou detounen moun. Se sa yo ke n ap fè tout lajounen. Se tiye moun nan pwazon, moun nan avè w byen pwòp maten an, apremidi ou tande l rèd paske yo ba l yon pwazon. Men se sa yo n ap tande kòm nouvèl, paske nou pa gen sajès Bondye a ki bay renmen an, nou pa gen sa nan nou menm. Nou bezwen sajès Bondye a pou nou kapab sispann viv nan fason sa a, pou n ka rekonèt ke moun ki anfas nou an, Bondye sanble kreye l sanble avè l, Bondye kreye l pòtre avè l, e kòm tèl, li merite respè. Nou bezwen renmen sajès Bondye a bay la pou detwi tout rayisans nan kè nou, pou detwi tout vyolans nou genyen nan kè nou, pou geri tout blesi nou yo, pou nou kapab padone lè yon moun fè nou yon bagay ki mal. Nou bezwen sajès Bondye a pou nou kapab viv kòm frè avèk sè. Mwen te di m ap wè twa kalite nan sajès la. Premye a se yon entèlijans, yon sirnatirèl, yon lespri entèlijan ki depase sa nou genyen an. Dezyèm nan, se ke sajès la, li bay renmen, li fè nou renmen moun, li fè n zanmi avèk moun, li fè nou vle byen pou moun. E twazyèm nan mwen vle wè avèk nou an, paske m te di se twa, se ke li bay lagras pou nou vin zanmi Bondye. Sajès la bay lagras pou nou vin zanmi Bondye. Bondye zanmi m, Bondye zanmi w, li zanmi nou tout. Dayè, Jezikri di nou sa. Li di, apati de jodi a, m p ap rele nou sèvitè ankò, m ap rele nou zanmi. Donk, Bondye se zanmi w. Men, èske nou menm nou se zanmi Bondye? Ou kapab ap vin lamès chak dimanch, mache nan gwoup tout lajounen, tout koze, epoutan ou pa zanmi Bondye. Kilè yon moun zanmi Bondye? Yon moun zanmi Bondye gen pou pi piti de kondisyon. Premye kondisyon an se renmen l ak tout kè nou, tout nanm nou, tout fòs nou, jan Jezikri di nou sa a. E dezyèm kondisyon an, m pa di se sa sèlman, m di pou pi piti, dezyèm kondisyon an se konfyans. Fè Bondye konfyans. Fè l konfyans nan tout sitiyasyon, nan tout sikonstans. N ap rekonèt ke nou pa toujou fè Bondye konfyans. Anpil fwa nou pa kwè nan pwisans Bondye, nou pa kwè nan otorite Bondye, nou pa kwè nan pouvwa Bondye, n ap kouri adwat agoch paske nou pa fè Bondye konfyans, nou pa abandone nou nèt nan men l. E si n ap tounen sou premye kondisyon an, ki se renmen Bondye a, kilè yon moun kapab di li renmen Bondye? Jezikri di, si quelqu'un m'aime, il gardera ma parole. Si yon moun di l renmen m, l ap fè sa m mande li fè. Èske nou vrèman fè volonte Bondye nan sa n ap panse, nan sa nou di, nan jan n ap viv? M pa ka reponn kesyon sa a, se ou k ka reponn. Men sa ki enpòtan pou nou sonje, sèke sajès Bondye a, li bay nou lagras pou nou rekonèt feblès nou, pou nou rekonèt limit nou, pou nou rekonèt peche nou yo, fot nou yo, pou nou kapab prezante devan Bondye pou nou jwenn padon, epi li ban nou lagras pou nou kapab fè yon vrè konvèsyon nan lavi nou, epi li ban nou lagras tou pou nou fè Bondye konfyans nan tout bagay, e se lè sa a n ap kapab vin zanmi Bondye. Se sajès Bondye a ki kapab fè yon moun vin zanmi Bondye, e nou wè sa nan liv Sajès la, chapit 7, vèsè 27 la. Nou wè twa kalite sèlman. Pa bliye m te di nou pou n al chèche lòt yo. Ki kote m te di n pou n al chèche lòt yo? Nou tout ki t ap gade m la. Jan m wè n ap gade m la. Sajès chapit 7. A, mèsi anpil. Sajès chapit 7. M pa pral li vèsè 22 a 30. Ale li chapit 7 la, kou w rive sou yo, w ap wè yo. Ale chèche kalite yo, travay yo, li yo, medite yo, eseye viv yo nan lavi nou pou nou kapab vin saj, pou n ka gen sajès Bondye a nan nou menm. E sajès Bondye a, li pa nan, tout moun ka jwenn li, tout moun ka jwenn li. Li pa nan syèl pou moute pou al chèche l nan syèl. Sajès Bondye a, w ap jwenn li nan lapriyè ou fè avèk lafwa. W ap jwenn li nan men Lespri Sen an, paske youn nan sèt don Lespri Sen an bay, se lasajès. Sajès Bondye a, n ap jwenn li nan koute pawòl Bondye a epi nan viv pawòl Bondye a. E sajès Bondye a, n ap jwenn li tou e sitou nan kite ògèy nou yo. Ògèy pa mache avèk sajès Bondye. Si w plen avèk lògèy, ou p ap kapab genyen sajès Bondye. E sajès Bondye a, nan premye moso Labib la, li pale tankou yon moun. Li di konsa, Sila a ki kreye tout bagay la di mwen, Vini abite nan mitan pitit Jakòb yo, nan mitan pèp mwen chwazi a. E toujou nan premye lekti a, Sajès la fini pou l di, Mwen fikse tant mwen nan mitan pèp li a. Mwen fikse tant mwen nan mitan pèp li a. Tout pè yo ki la a, ki se teyolojyen, ki li anpil, ki gen anpil konesans sou Bondye, fè tousuit lyen ant mwen fikse tant mwen nan mitan pèp li a avèk Levanjil Jezikri selon Sen Jan, chapit premye, vèsè 14. Ou mèt kòmanse depi nan vèsè premye a ki di, Nan kòmansman, ann di l avè m, nan kòmansman se te Pawòl la, Pawòl la se te Bondye. Apa n pa konnen pawòl la bò isi a? Pawòl la te avèk Bondye, e nan vèsè 14 la, Pawòl Bondye a tounen, li tounen moun e li abite nan mitan nou. Li abite. abite nan mitan nou. Pawòl la. Pawòl la fikse tant li nan mitan nou, li plante tant li nan mitan nou. Ki fè, sajès la, li pa lòt. M ap wè, m ap wè nou. M ap poze nou kesyon. Lè n fin fè tout refleksyon sa a, sajès la, se kilès li ye? Hein? Oh, nou konnen wi, se pè n pè wi. Sajès Bondye a, se kilès li ye? Li se Jezikri. Li se Jezikri ki vin abite nan mitan nou. E nan 1 Korentyen chapitre premye vèsè 24, apot Pòl di, Ce Messie est sagesse de Dieu. Kris la, Mesi a, se sajès Bondye a menm ke li ye. E lè nou mande Manman Altagras pou li fè nou jwenn sajès ki chita bò kot Bondye a, nou mande li pou li fè nou jwenn Jezikri. Li te ban nou Jezikri, li te pote Jezikri pou nou. Nan lè lanj Gabriyèl nan levanjil nou sot li talè a te parèt kote Lavyèj Mari pou l di li, w ap vin manman Sovè a, w ap vin manman Jezikri. Donk, manman Mari te pote sajès Bondye a nan li. Tankou yo konn di, 9 mwa, 10 lalin. E lè l fin fè sajès Bondye a, li akouche l, li leve l, li ale avè l jis nan pye lakwa a. Donk Jezi, manman Mari, apre Lespri Sen, epi Papa Bondye, se manman Mari ki kapab fè nou jwenn sajès Bondye a, ki kapab fè nou jwenn Jezikri, ki kapab mennen nou bò kote Jezikri pou nou kapab jwenn tout favè, tout sekou, favè n ap mande maten an. An nou mande Manman Mari, twòn sajès la, pou menm jan li te resevwa epi pote sajès Bondye a nan li, pou nou menm tou, nou akeyi Jezi nan kè nou, nan peyi nou, akeyi Jezi nan kominote a, akeyi Jezi nan fanmi nou yo, nan gwoup nou yo, nan koral nou yo, nan mouvman legliz yo, nan fratènite yo. Paske Sen Pòl di nou si yon moun nan Kris la, li se yon nouvo kreyati. E si kominote nou an li nan Jezikri tout bon vre, l ap chanje, l ap transfòme, l ap renouvle e tout bagay pral mache on lòt jan. Si gwoup nou yo, koral nou yo, yo vrèman branche, yo konekte nan Jezikri, se Jezikri ki jwe premye plas nan lavi yo. Tout bagay ap vin nouvo depi nou bay Jezi premye plas nan lavi nou. An nou mande Bondye gras sa yo pa lantremiz Manman Mari maten an. M envite nou fèmen zye nou pou lapriyè sa. Manman Altagras, manman sajès la. Gade pèp ou a k ap soufri, k ap trimen, ki nan lamizè, ki pa konn sa pou li fè. Fè nou jwenn sajès ki chita bò kote Bondye a. Sajès pou nou fè bon chwa. Sajès pou nou di non ak sa ki mal. Sajès pou nou bati fanmi ki solid, ki kwè nan Bondye, ki gen yon lafwa vivan. Sajès pou nou bati yon kominote k ap sèvi Bondye, fran, san melanj, epi yon Ayiti ki an sekirite, ki gen lapè, ki respekte lavi. Manman Altagras, men pèp ou a, pèp ayisyen an, men kominote nou an, mennen nou tout bò kote Jezi maten an nan moman sa a, paske se li menm sajès Bondye a, ki viv e ki kòmande ak Papa a ak Lespri Sen an, koulye a e pou tout tan ki gen tan. Amèn.